Sa se li, men li. Ok, men li. Men konpresè. Yon salitasyon trè espesyal avèk chak moun ki abòne ansanm avèk paj nou an, ki toujou kòmante, ki toujou kite yon like nan videyo a. Jodi a nou pral pataje yon nouvèl enfòmasyon avèk ou konsènan konpresè, ok, yon resò, kòman ou kapab chanje chòk machin ou, e n ap montre w yon konpresè ki pa vann twò chè. Pa egzanp, ou kapab itilize lakay ou depi ou genyen kle, ou kapab chanje chòk ou trè fasil, paske chòk lan li menm lòske li fini nan machin nan, enben li pèmèt ke lè machin nan ap kouri, li kouri avèk yon tandans kote ke ou santi se tout fwa machin nan li rankontre avèk yon kote ki pa nivel, enben ou santi ke se kòmsi anndan w li reponn ou. N ap montre w pyès sa ou kapab achte li, epi ou kapab chanje pyès nan machin ou, chòk nan machin ou trè fasil. Konpresè sa trè senp, ou kapab itilize l lakay ou, epi li pa vann chè toutfwa ke ou santi ou kapab fè l, epi ou santi ou an mezi ou gen kle tou pou ou kapab itilize l. Sa se li, men li. Ok, men li. Men konpresè, men konpresè m t ap di nou an. Se konpresè sa. Sa, kòman ou itilize l? N ap wè sa la, li gen yon pwent kote ke ou ka mete yon tèt kle. Sa se kote ou ka mete kle a. Ok, ou ka mete kle a. Konsa tou sa la, ou ka mete yon, kòman yo rele bagay sa? M bliye non l wi. Men se tou menm manch kle a. Ok, ou kapab mete li. E kounya, kòman ou itilize l? Ou mete sa anlè, ou kenbe nan menm espas sa. Se kòmsi, fè kòmsi resò a te la. Ok, ou mete li la, ou mete pwent sa la, ou koke l nan pwent resò pa anba. Epi ou koke sa la nan pwent resò k pa anlè a. Epi kounya la, men ni, se kòmsi ou mete l konsa nan resò a. Nan resò a, epi kounya la menm kle, ou gen yon kle ki nan pwent sa, ebyen w ap vise li la. Ofiyamezi w ap vise l, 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 l ap moute, pandan w wè l ap moute, l ap moute. Epi kounya l ap konprese resò a, l ap konprese resò a. E lòske l fin konprese resò a, kounye a la, gòm ki nan tèt sa la, w ap santi resò a peze desann, epi gòm nan fon ti monte, epi grenn boulon sa, ou delache l, epi lòske ou delache l kounye a la, epi ou pran menm sa ankò, ou devise l, ou devise l, e jiskaske resò a li menm, li dekonprime, li pèdi tout presyon l, men w ap fè atansyon, lòske w ap konprime se tou lè de sa yo, w ap fè ansanm, de fason aske pou w pa fè yo inegal. Pa egzanp, si w fè yon wonn nan sa la, ou fè yon wonn nan sa. Yon wonn agoch, yon wonn adwat, de fason aske pou l kapab rete pè. E lòske ou fini retire chòk la, w ap mete chòk ki nèf la, pou ke ou kapab mete l avèk fasilite, epi pou gòm nan kapab byen chita. Yon bagay ki trè enpòtan ankò, pa egzanp, si n ap gade la, n ap wè sa, li mande yon lòt tip de kle. Li se kle Allen. M pral montre nou modèl kle a ke nou kapab itilize lòske n ap vise sa, paske tij lan, lòske n ap vise tèt sa, tij lan li gen tandans pou l vire tou won. M pral montre nou yon kle nou kapab mete ladan l pou ke nou kapab kenbe l pandan n ap vise boulon sa. Ya, men kle a m te di nou, m montre nou, ok. Sa se yon je. Men je a. Men je kle a. Ok. Mentnan, se kle sa w ap bezwen pou kapab itilize pou mete nan tèt sa. Ok, m pral montre w lè w ap mete l, kòman w mete l. Depandamman de jan ou bezwen l lan, ou gen dwa mete sa, ok. Konsa tou, ou gen dwa mete lòt la. Ou gen dwa tou mete pwent sa la. Jan w ap santi w pi alèz.